konsèy pou ou, jèn fi, jèn gason, mesye marye, madanm marye. Majorite timoun k ap soufri, majorite fi k ap soufri, se yon gason ki koz. Se anpil nèg ki pa pran responsablite yo. Mesye, lè nou marye, nou gen yon responsablite pou ke nou pran swen fanmi nou, pou nou pran swen madanm nou e pitit nou. E anplis, donk m te toujou pataje sa sou paj Facebook mwen, e anpil moun t ap mande m videyo, poukisa m pa fè sa pa videyo. Lè w marye avèk yon fi, ou konnen ke ou gen yon responsablite anvè li. Nou vin fè timoun, ou gen yon responsablite kounye a, ni pou madanm, ni pou pitit. Anpil nèg pran plezi, m gen de twa kat fi, so m ap byen pase. Pandan w gen de twa kat fi, w ap byen pase, madanm ou ap soufri lakay, pitit ou ap soufri lakay. W ap byen pase avèk yon bèl ti fanm, yon bèl ti zanmi, nou nan lamè. Men m ap di w frè m, eseye fè sa m di w lan. Pandan w ap pran plezi konsa, pran pòz ou mouri, oubyen w gen yon malèz ki pran w nan men n pou w wè reyaksyon l. W ap wè ke swa ke l kouri pran telefòn ou oubyen li di a, mesye sa malad wi, kouri vin chèche l. Chèche l. Oubyen tou, li retire kò l. Paske li konnen l pa madan mari w. Gen de responsablite l p ap ka pran anvè ou. Li la sèlman pou l use ou. Mesye, ou menm k ap swiv mwen, bay madanm ou respè, bay pitit ou respè. Pran swen fwaye ou, sispann kite timoun yo soufri. Paske, lè ke ou pran yon fi, ou ansent li, ou fè timoun avè l, ou pa okipe l, epi aprè 2, 3, 4, 5, 6 an, timoun sa ap grandi, li pa gen papa, sepandan papa l la byen viv. Aprè 25 an ankò, timoun sa vin yon danje pou peyi a. Sa k pase? Li te leve san papa, manman l pa t gen mwayen pou l te ede l, epi li pa wè sa pou l fè, donk nan fè zanmi zanmi, epi ou tande timoun sa, li lage nan lari a, de twa jou wè zam nan men l. Sa k pase? Paske anpil nèg pa pran responsablite yo, se ansent medam yo, lage yo. Menm jan ke ou sansib pou tèt ou, sansib pou jèm ou. Paske jèm ou se nanm ou. Bondye beni nou.